Èske ou nan yon sitiyasyon difisil, lavi di, e ou pa konnen kijan pou reponn? Aswè a, nou gen yon istwa ankouraje, ki m panse ap touche w, men m espere ke li ap osi ankouraje w pou kontinye lavi w. Men jan ou gade sa a, mande ou menm, kisa w ap fè nan menm sitiyasyon sa a, e osi kisa w ap fè pou lòt moun ki nan yon sitiyasyon menm jan an? Bonjou tout moun, mwen nan rue Maurepas kote nou gen yon kay la ki ansanm avèk mache bon bèf, men li pa gen tòl sou li. Ou panse anyen moun ap viv nan kay sa, men gen yon moun ki viv nan kay sa. Kounye a li nan mache e li ap retounen nan kay li pita. Wè, non pa mwen se Ernest Dorsainville. M abite bò isi an. Avni Maurepas, nimewo 6. Epi pandan m ap travay, epi m fè yon batri machin ki eklate nan zye m. Bon, sa pèmèt mwen gen, m gen 6 an depi m pa wè nan zye a. M gen konesans pou m ta travay. M gen konesans pou m ta travay. Men m pa gen zye. Mwen m se nèg Senmak. Wè, tandone papa m ki te konn sèvi mwen, papa m rele Makso, papa m mouri. Ernest viv jou an jou pa kwè nan son ak sans, nan pèp ak objè tout bò kote l, paske li se konpletman avèg. Ernest ka vire zyè li yo dirèkteman nan solèy la, epi pa wè yon bagay. M pa gade l, m pa wè l non, men m santi chalè a wè, paske l nan fon m la, santi m santi l. Se solèy la dèfwa ki konn fè m santi lè l jou. Malgre li te avèg, Ernest se pa yon moun ki ka chita e pa fè anyen. Si li vle manje manje a, li te oblije ale deyò chak jou. Bon, enben se sa k fè pou m manje, m oblije mete, m pa konn si w ap pran m wè, m oblije mete entelijans mwen deyò, se a gras baton sa a, ou wè, se li menm ki tout mwen, depi m fè konsa, wè, depi m fè sa, m ap pati, wè, ou pa bezwen pè, avèk gras baton an, depi m fè sa, m prale nenpòt kote, machin yo konnen mwen, ou konprann, wè, m fè sa, m ap rive, m ap rive kanmenm, èske w wè? Prete yon bokit vwazen, Ernest ale soti pou ranpli li ak dlo pou kont li. Li te sonje kisa lari a sanble paske li te viv isit avan li te pèdi vizyon li. Jan li mache, li konnen ki direksyon nò ak ki direksyon se nan sid. Li konnen ki kote machann yo diferan vann epi koute vwa yo pou detèmine kote li. Mèsi bokou. Li pa la, m pa wè l. Sa vle di, poutèt li pa la, kounye a la, m pa ka jwenn yon bokit dlo. M ap prete bokit lòt bò a, m ap tou fè yon bokit atè. Depi m depoze yon bagay yon kote a menm, depi wè mwen k depoze chèz la, depi yon moun pa deplase l, m ap ka jwenn li. Si m lakay mwen, m met sa la, depi yon moun pa deplase l, wè. Depi yon moun pa deplase li, Christian, m ap mache, se mwen ki te mete l, tchap, rap, m pran sa. Ou konprann? Se sa k fè kay la enpòtan pou mwen anpil. Li vin fè m te chagren. Men kounye a la, depi m gen kote pou m ka depoze tout sa m genyen, èske w konprann, lakay mwen, epi m fèmen a kle, bon, m santi m ap viv. Pòt yo ki devan kay li a pa travay bon, epi yo pa kapab fèmen. Nenpòt moun ki vle ka antre e pran tout bagay. Grafiti sou mi yo se prèv ke. ki montre sa a te rive avan sa. Paske sa, sèlman bagay li ka mete nan kay li, se atik li te prete sòti vwazen yo ki li dwe retounen avan li fè nwa. Epi li pa janm retire valiz sou do li. Kay sa a, se pou matant mwen. Pou matant mwen l te ye. Matant mwen ap viv nan peyi etranje. Men m te konn travay avè l lontan lè m te wè nan zye m, tout pitit li laba. Epi li te vini Ayiti lè sa a, li pa t ko distrè, pase l fou kounye a, lòt bò. Ou konprann? Tèt li cho nan peyi lòk. Li pa t ko distrè, li te di m, kay la, se mwen k pa wè, se mwen k pou rete la. Èske w konprann? Men etandone li te fin kraze, jis pou m wè si nan ki mezi, si Bondye te ka fè nou fè m dòmi anndan kay la. Kounye a la, se sou yon galri m ap dòmi. Èske w wè? M gen konbyen tan la? M gen nenpòt konbyen, nenpòt 6 an la. Ou konprann? Li te gen tòl. Ou konprann? Men tòl yo te vin pouri, l kraze. Èske w konprann? Egal kounye a, yo retire tòl yo. Èske w konprann? Epi mwen menm kounye a la, m moute mi sa a, m moute mi sa a, epi m aranje l, men m poko ka kouvri l. M pa gen kabann. Se yon ti kad mwen genyen. Yon ti kad mwen genyen, sou li m kouche. Dèfwa m annik ouvè yon moso kapèt, epi m kouche. M rete la, e m mare, m kouvri afè m avèk tapi. M achte prela. Se chire yo te vin chire m, m te achte prela, m pa t ka kouvri. Ou wè sa Bondye ta fè pou mwen, pou m ta jwenn yon ti kote pou m dòmi, m mare sa yo anlè a pou solèy, men lè lapli, m konn dòmi trè mal. Bon, lè gen lapli, gen de lè, m te gen yon ti tant. M te gen yon ti tant, m ouvè l, m mete l atè a la, ti tant tou piti, epi lè lapli, m antre anndan l. Bon, devèn pou mwen, tant lan vin chire, tant lan vin chire, m pa gen posiblite. Li te pèdi tèt lakay li sou yon ane de sa. E pou 6 mwa, li goumen avèk lapli. Bon, sa te di anpil pou mwen. Se kòm jan ou wè m t ap fè a la. Se te konsa, m pa t jwenn moun. Se te mwen menm avèk sèvo mwen avèg la, epi m fè sa konsa. Epi, m dòmi anba l. M te gen yon tab, bon, tab la sanse kraze. Se sou tab la m te konn dòmi. Lè lapli, m mande, m dòmi sou tab la. Èske w konprann? M gen kèk bagay mwen pou yo pa mouye, m konn fèmen yo anndan ti tant lan. Te gen dlo, tout anndan te gen dlo, m te konn dòmi sou li a. Èske w konprann? Se te yon ti bagay tankou sak nan lakwa, e sou li m te konn dòmi. Gen kèk moun ki konn pase, yo pran kèk bokit dlo vide pou mwen lè yo wè m. Si lapli, m resiye mwen, m resiye mwen, mwen dòmi. Se te yon bagay ki te di pou mwen anpil, lè m t ap dòmi konsa. Men, m pa t gen espwa, men Bondye a, li gran. Li te gen 6 mwa doulere e toujou ap pè pou lapli a. Li pa ka wè tèt nwaj yo, oswa kote twati kay yo dwe pou kache. Li sèlman viv pa tande ak santi. Leson an nan lapli koumanse. Ki kote li ka ale? Ki moun li ka mete konfyans li a pou mennen nan kote sèk ak an sekirite? Epi m oblije kounye a al dòmi kay, sou galri kay yon zanmi. M achte klou pou m te wè nan ki mezi, m te achte klou a met la, bwat la plen klou. Epi se menm bwat klou a tou m itilize, m kloure nan mi an pou m mare dra oubyen bagay lè lapli, ou konprann. M te kòmanse kanmenm, men posiblite a pa t pèmèt mwen. M ta prale ti piti piti, m te ka fè nenpòt 2 zan anvan m fini l. M te gen paspò mwen, lisans mwen, m te konn kondwi machin, tout afè m nèt, tout pèdi. Tout pèdi, m pa janm ka genyen yo ankò. M vin sanse m pa nan sosyete a, èske w wè? Pou Ernest, chak ane, lavi sanble jwenn pi rèd, men li toujou jwenn kouraj pou kanpe ak batay monn la. Men lè m nan lari a, wè lè m anndan an, m alèz, men lè m nan lari a, l tris. Wè kote m frape, sa pa janm geri. kote m frape a. Nan, konsa m ap chache wout, epi menm frape nou pou fè kou, wè, epi ou konnen l tou ap fè mouvman, epi l bay, wè, dèfwa m frape, wè, tout kò mwen, m frape gen de lè, m frape, ou konnen eksperyans. M pa t ko konn kou sa, pandan m ap mache konsa, wè, dlo nen m koupe la, pandan m ap mache, epi gon kontenè ki kanpe, m fè baton an konsa, wè, m fè kòmsa, m fè konsa, men m pa leve l anlè, epi anlè a frape m. Gòw! Anlè kontenè a frape m la, gòw! Epi san. San, se konsa. Ernest te travay kòm yon mekanisyen avan li te vin avèg. Li sonje klèman jou a trè dènye li te wè lè aksidan an fèt la rive. Se la, la a m te rete. Wè, la a m te rete, y a dèfwa, m anndan la, epi moun a, machin ap vini chache m pou m al travay. Bon, se pandan m anndan konsa, vè 8 è di swa, epi yo ap chache yon bòs ki pou al leve yon pàn, yon machin ki an pàn anba Gwo Mòn. Wè? Epi se mwen yo vin chache. Yo vin chache m sou yon taksi. Epi lè m rive, vrèman vre, pandan m ap teste batri a, wè, testè a nan kou mwen, epi m ap teste batri a nan machin nan, m fè chofè a leve kapo a, m ap teste batri a, epi batri a, baw! Li eklate nan zye m. Nan zòn nan pa gen dlo. Pa t gen dlo pou m retire asid la nan zye m. Lè m pa ka sipòte, m te gen yon chemiz sou mwen m ap siye figi m, yon mayo m te gen sou mwen m ap siye figi m, mayo a fè poud nan figi mwen. Lè m pa ka sipòte ankò, se pipi m oblije pipi, m pase nan zye a, se yon lòt pwazon ankò. La m fè prèske nenpòt inèdtan edmi avèk asid la nan zye m san m pa jwenn dlo. M pa jwenn dlo paske nan zòn kote m te ye a pa gen dlo, kote machin nan te an pàn nan pa t gen dlo. Èske w wè? Sa vin fè mikwòb la manje zye a. Epi m pote yon ti neglijans, m ale nan doktè apre 3 jou. Lè m rive nan doktè, yo di m konsa, mikwòb la gentan manje zye a, yo pa ka fè anyen pou mwen. Ka sa a pa ka opere, li pa ka fè anyen. Yo di m mikwòb la gentan manje zye a, yo pa ka fè anyen pou mwen. Sa pèmèt mwen gen, m gen 6 an depi m pa wè nan zye a. M pa gade l, m pa wè l non men m santi chalè a wè, paske l nan fon m la a, santi m santi l. Se solèy la dèfwa ki konn fè m santi lè l jou. Men dèfwa lè m leve, fò m jwenn yon bagay pou m manje. Wè, e m oblije benyen, m mete rad sou mwen, m pran lari a kanmenm, e m chache manje m. M chita konsa, premye ane m avèg la, m chita konsa, se yon long istwa, paske m di w bagay sa li bèl, li tris. E m se solèy la k fè m manke pi alèz. M chita konsa la, epi m ap kalkile, m konn bezwen yon ti gout dlo pou m bwè. Dèfwa m konn mete galon an, m di yon moun pran yon ti dlo pou mwen non, l met galon an kote, epi m pa ka jwenn li. M swaf dlo, dlo a la, m pa ka jwenn li. Èske w konprann? Epi m di, Bondye, mesye, lavi a fini wi pou mwen. M panse lavi a fini, m swaf dlo. Si m pa jwenn yon moun, m pa ka pran galon an. Epi, yon jou konsa, epi m pran yon ti galon yo, m bwè enpe ladan l, epi m bouche l, m pa menm bouche, m pa mete l la non, epi m voye l. Kounye a, sa fè zòrèy mwen vin sansib. M voye l. M tande kote l tonbe a. Epi m fè sa. Ou wè m pran baton an, m fè sa. Ou wè, wè la. Se mwen k voye l. Ou wè, wè, wè ki jan m pran l. Wè. Se konsa, sa vin pèmèt m viv tankou moun ki wè. Gen moun nan, l ap pase men nan pil pou l jwenn li. Kote m tande son sa a tonbe a, epi m al chache l. Se sa k vin fè m viv. M viv tankou yon moun ki wè, men m pa wè anyen menm.